Hey boss, sa k ap fèt? Ah, e mwen manzè la, nou pa gen kote pou n kenbe moun non men, ou konn kòman bagay yo ye. Hein? Kisa, ou konn sa n ap fè deja monchè. Ou k pou di m kisa pou n fè, paske nou rele mande kòb la yo pa bay li men. Di m sa pou m fè. Enben oke. Ou fin pale wi. Sa k pase w? Epi w ap kontan, w ap manyen, w ap pale pwòp bagay. Ou wè m sot pale avèk fanm ou la? Yo pa di m anyen, ban m di w yon bagay. Ou wè si te gen jistis nan peyi a, sa m ap fè la m pa t ap fè l. Konprann sa m vle di w la? Fè pa w. E si te gen yon otorite de leta, ou wè m sot pale ak fanm ou la, m mande yon sòm lajan yo pa bay li, yo t ap gentan lokalize m, wè ki kote m ye. Ou konprann sa m vle di w la? Pa vin pran pòz ou sou mwen la. E gade, sou fatra yo pral jwenn kadav ou. Ou konprann sa m vle di w la? Pa gen leta nan peyi a. M fè sa m vle. Ou wè nou menm? Nou fè sa n vle. E n gen leta nan mounda nou tou. Kot sosyete a? Ni yo p ap leve nan mouda nou. Ou wè? Se nou k chèf peyi sa. Ou konn sa m vle di nou an? Nou gen leta. Fè pa w, nou gen leta nan mounda n. Gade. Zam sa yo n ap itilize a, tout sa n ap itilize yo, kote n jwenn avè yo? Kiyès ki ba nou yo? Timoun, ti tenten kankou nou konnen ou panse n te ka gen kòb pou n achte bagay sa yo? Han! Konnen w pa konnen w pral konn sa k pral gen la. Ou pral lakay ou non. Paran w pa bay lajan. Ou konprann sa m vle di w la? So, epi aswè w la ou fini tou wi. Kadav ou y ap vin pran ranmase. Ok? Mezanmi gen konsyans non. Ok. M konnen jounèlman peyi sa ta gen jistis tou. Ou wè nou menm, fò n ta foure tou met tèt nou wi. But, yo p ap ka jwenn mwen. Ha ha! Ou bannann ou menm.